Kris twa ka nan vi mwen. M ap bay Kris twa ka nan vi mwen. Mesye, jaden m nan bèl. Mezanmi, kòman nou ye? Nou konnen vwa sa a deja, li pa lòt ke Golo 500. Byen jodi a, avèk anpil plezi, pou m vin prezante nou yon si bèl pwojè ki pap lontan lage ki se Lanmou Enterè. Se travay nou te pwomèt, se travay n ap travay. Ebyen, depi nou wè Golo, se kè kontan. Ebyen mezanmi, an nou kontinye sipòte travay la, jan ke n ap sipòte l la. E m ap pwofite remèsye nou pou si bèl sipò sa ke n ap bay Golo 509. Ebyen, staff Golo 509 la pral prezante devan nou, e konsa tou pou nou toujou rete fokis avèk chanèl Golo 509 la, paske se travay nou te pwomèt, se travay n ap travay. Mezanmi, avanse vin pale avèk fanatik yo. Nou ka remake byen ki valè pitit Golo gen. Ok. Mezanmi, Golo pa sa nou wè ke l ap vann nan vrèman. Men lè ke se travay w ap travay, travay pou fè konprann sa ke w ap vann nan. Ok. Mezanmi, lanmou enterè sa. Potko gen koze non, se kounya k pral gen koze. Paske Golo se travay li te pwomèt, se travay l ap travay. Mezanmi, staff Golo 509 la, m panse jodi a la nou nan reyalite a, m panse n ap viv tout bagay, bay yon apèsi de nouvo pwojè ki gen pou l soti a la. Paske Golo renmen nou anpil. E m konnen nou renmen Golo tou. Se sa k fè tou, nou kenbe yon chèn solidarite pou nou travay, pou nou mete sinema ayisyen an nan yon lòt nivo. Mezanmi, yon moun ki gen yon pawòl ou anvi di, ou kapab di l. Nan staff Golo 509. E fanatik yo, non pa m se Jemaël e non atis mwen se Lil Ped, aktè. E m ap prezante nou gwo kokennchenn staff sa a e m kwè nou konnen l, k ap gon feyton k ap soti k ap rele Golo 509. Lanmou Enterè. E m ap tann sipò nou epi abòne, pataje, like. Ah, Lil Ped. Se pa tapaj. Se pataje. E pataje. Ah ok, pataje. Eskize m. Mezanmi, se jan Lil Ped di l la. Abòne, pataje, like, kòmante. Paske jan m toujou di nou, se travay nou te pwomèt, se travay n ap travay. Lanmou enterè. Golo pral fè anpil koze. Pa bliye non, Mezanmi. E sa k fè pa lage, paske Golo pral fè koze. Pa rate l. Nou deja konnen, men nèg lajan, se li k ap bay lajan. Pase abòne, ba nou love. Mezanmi, se pè malfini. E m salye nou ankò. Menm jan piblik, menm jan staff la sot salye nou. Mezanmi, e mwen kontan pou feyton sa ki pral soti a, ki se Lanmou Enterè. Mezanmi, pa ezite al gade nou. Pataje l nan tout gwoup. Mezanmi, al gade feyton an. Pastè. E mwen kontan pou nou. E nou prezante nou pastè nou la. Pastè, w ap di anyen? Yeah, pa ezite, pa ezite al pataje l. Al pataje. Jan w wè lòt moun yo deja fè l. E non pa m se Alcalio, Louis, e alyas Pastè a. Pastè a, li gen anpil pwisans. Jan w wè l kanpe a la, se vre, ti kò l fèb. Men se, li gen anpil pwisans. M di nou sa, m ap sonde l tande. Wi, wi, mezanmi, san nou menm, fanatik yo, travay la li p ap posib. Li p ap posib. Al ba nou love la, al ba nou love la. Yes. Eh, pako, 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 pako. M te bliye prezante m. Se Pè Malfini. E non, vrèman non m se Mackinley Louis. Wè sa m di nou, se konsa nou rele, e nou kapab big up atis sa. Wè sa m di, e. Hello guys, kòman nou ye? Jan nou wè la se aktris pa nou an Katy. Bon non m se Paul Stephania. Mwen pase anonse nou nouvo pwojè sa ki se Lanmou Enterè. Pase sot nan tripotay katye, tonbe nan lanmou enterè dwat. Nou konnen mwen m renmen sa. Nou konnen san renmen sa m ye. Abòne, like, pataje. Mache poko nou menm wi. Ok. Mezanmi, n ap swiv byen, tout moun yo pa ka pale. Tout moun yo pa t bezwen pale tou. M panse depi nou wè Golo, Golo reprezante staff la. An gwo, se jan m di nou an, toujou rete solid, epi n ap travay. Nou gen pou n vin avèk anpil lòt bèl pwojè ankò. Lanmou enterè a li nan wout pou l vini, men gen lòt toujou ki gen pou vini. Se sa k fè fòk nou toujou rete solid. Nou konprann? Fòk nou toujou rete solid avèk staff la.